Baby! Wi? Vin non chéri. Bonsoir. Sa, se nou pa sa, yo frekante. Ou se aparans? Ah, mwen fanm sèvis. Ah, men, mwen sèvis. Mwen se pi gwo mekanisyen nan bouk la, nan zòn nan la. Ok. Se sa m ap pale la, se sa yo, senkyèm, depi nou lekòl ansanm, se sa nou. Wi, se patnè pa nou depi lontan. Wi, mwen pale m anpil de nou. Se kay pou nou, e m pale yon bagay la, kay pou nou. Cheri, pa gen pwoblèm, m ap vini. M ap tann ou men. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kay pou nou, kay pou nou. M ap vini. M ap ba nou ti manje. M ap pran, pa gen pwoblèm. Kòman nou manje a? Ou pa konn fè manje? Hein? Wi, manman m te montre m. Manman m te montre m fè manje. Wi. Ou bèl timoun tankou mwen. Ou konn sa fè lontan m chèche youn tankou ou. M pa ka di w. Ou wè wout k ap ban manti la menm. Ou wè misye? Li gen tout fanm nan peyi a menm. Akoz de bab misye gen an, tout fanm se misye yo wè. Ou konprann? Sa banm pwoblèm. E sa w di konsa? Shit. Bon, li menm ki vini avè w vin prezante w li kounye a w bay manti sou li konsa. E jan w di w ap fè w byen avè l? Bon, m di w cheri, pran nan mwen menm. E vre ou non? Misye nèg ki gen anpil fanm vre, m pa kache w. Ah. M pa kache di w baz. Yo men, m tèlman renmen ti manje a, m tèlman m renmen manje a mwen menm. M pa menm sa w panse menm. Kòman w renmen m nan? Nan ki sans? Misye manti la, bon l fè w mache, manje sa. Misye pa moun vre. Èske l ap gaspiye w? Mwen m vle m marye avè w, m ret m ba w rezidans de ba menm pou m vwayaje avè w menm. Mwen? M pa kwè non mon cheri. M pa konprann sa n ap di yo menm, tankou nou konfonn. Kisa n ap fè menm? Si w renmen al manzè menm, n ap tou voye manzè jwenn manman w ki lòt bò a. Alèz, alèz frè. Ou konnen se yon bon moun monchè, yon bon konsa li ye. Sa menm, m pa konprann anyen epi n ap tou voye manzè. Mwen se pa kwè non, mwen. Ou se yon vakabon li ye. Li fanm tout kote. Li lekòl, lekòl se fanm, legliz, tout kote pase fanm menm. Kote misye pase fanm mesye? Misye zanmi m li ye, bon zanmi m li ye, men m pap kache w menm, m pap trayi w menm. Se pa, wè misye mennen m la, mwen konnen tou menm. Wè sa fè lapèn non, m pa kapab di sa. Lapèn pou kisa? Ah, ou di w bèl timoun tankou m, misye pase nan betiz menm. Ah, sa n ap di a la m pa konnen non, paske si m fenk vin la nou apèn vin la n ap ban m tout sa yo sou mari m nan, m pa konnen. Sa vle bon m di w bagay. Se misye w renmen pase menm. Mwen pase misye. Mwen se pi byen avè m. Dakò, men m di w pa sa menm. Mwen se misye pa sot avè w. Wè yon bèl moun tankou se vle di m samdi. Non, mwen menm ki pa renmen soti. Lè tankou lè l ap soti, li toujou kite soti a zanmi l. Men m pa renmen soti. Ok, nan lavi pa w, konbyen fwa l envite w avè w? Di m non. Non, mwen pa, li toujou envite m, mwen pa soti. Cheri, cheri, franchman, m regrèt sa pou ou. Se nan betiz sa pase w. Oh! Pa janm.